Bonjou tout moun, bonjou tout jèn, jèn kalite, jèn konsekan, jèn valè, jèn ki respekte tèt yo. Mwen salye nou nan non Jezi. Se zanmi nou, se frè nou, se fanmi nou, frè Armando. Èske Ayiti ka chanje? Èske gen espwa? Èske gen avni pou jèn k ap viv ann Ayiti pou yon demen, pou yon avni meyè? Mwen pa konn sa nou panse, men tout sa m konnen, se ke Senyè a di atravè sèvitè li, Samuel Robuste, M a repare tout sa cheni yo te gate, tout ane krikèt yo devore, e m ava desann restore tout sa k pou mwen yo, e m va beni, e m va rekonstwi mantalite jèn ayisyen yo, Senyè a di. Petèt mwen konprann yon jèn k ap tande n kapab di, sa se bèl pawòl, sa se bèl kantik, nou tande yo deja, men pandansetan se ensekirite, pandansetan se kidnaping, pandansetan se lamizè, nou pa ka manje, nou pa ka al lekòl, ki kote avni meyè sa pral soti? Mwen konprann nou. Men tout sa m konnen se ke Bondye di atravè sèvitè li Jétro Auguste, malgre tout tray yo mwen ban nou lavi. E mwen di nou se poko sa toujou, mwen gen pou m fè nou briye tout kote n pase. Mwen konprann ke yon jèn k ap koute m gen dwa di, wi, sa se bèl pawòl, mwen ta renmen kwè l, men kilè sa va rive, kòman sa va rive? Tout sa m konnen se ke pou sa rive, premyèman fòk nou kwè sa, fòk nou kwè ke li posib pou Ayiti chanje, premyèman, e li posib pou mwen menm k ap viv, mwen menm antanke jèn kalite, jèn konsekan, jèn valè k ap viv ann Ayiti, li posib pou m kapab reyisi nan lavi, li posib pou m gen yon avni meyè, paske Bondye gen de pwojè de pè, de pwojè davni, e Bondye pwomèt mwen yon avni gloriye, e avni sa li posib. Mwen kwè ke Ayiti ap chanje, nou menm n ap gen yon avni meyè lè nou kòmanse planifye pou avni meyè sa, lè nou kòmanse panse, reflechi kisa m kapab fè jodi a pou ke demen avni an ke mwen swete a, fiti ke mwen dezire a, kisa m kapab fè jodi a pou demen li kapab vin yon reyalite. Mwen kwè ke lè nou tout, jèn de kalite, jèn valè, jèn konsekan, jèn ki respekte tèt yo, kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou wè kisa n kapab fè, pou nou kòmanse reflechi, pou nou kòmanse planifye avni sa ke nou ta renmen pou peyi nou, paske sètènman ke pa gen yon jèn ki renmen sitiyasyon k ap pase ann Ayiti a. Men lè nou kòmanse di non sèlman nou pa renmen sa, men kisa n ta renmen, men kisa n ta renmen, nou ta renmen wè lopital, nou ta renmen gen lekòl de wo nivo, nou ta renmen ke teknoloji nou ap fonksyone nòmalman, nou ta renmen ke Pòtoprens kapab pwòp. E lè nou kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou planifye sa, pou nou wè chak moun nan nivo responsablite nou, nan sa nou kapab fè, kisa m kapab fè pou Ayiti kapab vin meyè, kisa m kapab fè pou avni mwen kapab meyè, e kisa m kapab fè pou jèn timoun sa yo k ap grandi, yo kapab gen yon avni meyè, yo kapab gen yon lòt Ayiti. Lè nou kòmanse panse e reflechi kisa n kapab fè, sètènman n ap wè ke nan yon ti tan ankò, li p ap pran anpil tan, Ayiti va chanje. Se sa k fè nou menm nan PEJ, nou kwè Ayiti va chanje e nou vle fè tout sa n kapab nan mezi mwayen ke Bondye ban nou pou nou kapab bay jèn sa yo, nouvèl jenerasyon sa k ap grandi, ankadreman pou yo kapab panse pou yon nouvèl Ayiti e aji pou yon nouvèl Ayiti. E lè nou tout nou mete tèt nou ansanm pou nou fè sa, sètènman, peyi nou li pral chanje, pral genyen yon nouvèl Ayiti e Ayiti li va tounen la perle des Antilles. À la prochaine, ke Bondye beni nou.